M fè ti videyo sa pou nou kapab di w kèk bagay de kowonaviris. Kowonaviris lan se yon pandemi k ap domine lemonn. Jiska mentnan, pa gen moun ki konn sa k bay li. N ap di w, respekte prensip de baz yo, silvouplè, tanpri, fè m favè. Respekte prensip de baz yo. Nou mande w pou lave men w pandan 20 segonn, lave l konsa. N ap mande w pa kite zong nan dwèt ou. N ap mande w pa mete men w nan bouch ou, nan tou nen w, nan zye w. N ap mande w ankò, pa bay lamen. N ap mande w pa bo pou le moman. N ap mande w, lè w ap pale avèk yon moun, ba l 5 pye de distans, 5 a 6 pye de distans. Paske lè l ap pale, zè krache ki sot nan bouch li a vole nan vizaj ou, nan bouch ou, ou kapab pran sa k rele maladi sa tou. Maladi sa, se maladi k ap domine lemonn. Men kèk sentom ou kapab genyen pandan ke ou gen maladi sa. Li kapab ba ou grip. Li kapab ba ou fyèv. Ou kapab mal pou respire. Depi w wè w nan ka sa, konnen ke ou gen 90 pousan chans pou genyen l. Si w wè w konsa, rann mwen sèvis, fè m favè. Mete w an karantèn. Rele otorite ki konsène yo pou yo kapab vin pran w. N ap mande a ou menm si w pa gen maladi sa. Si yon moun genyen l bò lakay ou, pa fè vyolans sou li. Se pa bon ou bon pase ki fè w pa genyen l. Se rele otorite yo pou vin pran moun sa. N ap di w tou, mesaj sa antre lakay ou gras avèk Heartland Enterprise. Si w bezwen fè andan kay ou bèl, rele Heartland Enterprise nan nimewo sa, 786 287 83 76. Gade agoch ou, w ap wè kalite travay Heartland Enterprise bay. Ok.